pa kapab ba w li paske l poko genyen sa. Avan, se te pote boure vin wè a. Vin gade. Ou pa dakò avè m? Jan m te di l 3 mwa de cela, le moment est venu pou Zafèm kapab gen yon albòm. Bon, m dakò, men gen plizyè djaz ki bezwen albòm. On parle de Zafèm, on parle de Zafèm maintenant. Pa bliye Zafèm, Zafèm gon jan l vann tèt li, gon jan Zafèm vann tèt li nan pri. Si w vle pou rete nan pri sa, kèlkeswa kote w pase, fò w toujou. Bon, kesyon pri a, m pa pral fè pri biznis nèg. M pa fè pri biznis nèg, se yo menm ki deside kisa yo ka mande. Wi, se djaz la ki mande pri a, se pwomotè a ki peye l. Mwen menm se mwen ki deside, moun pa ka di m men kisa m fè. Men, gon moman ou pral rive, lè rezilta yo ap tonbe kounye a la, se pa randevou a non pwoblèm lan. Men vini se pa mwen menm ki pou deside sa, se nèg yo ki gen biznis yo. Men kounye a la, se Zafèm. Apre tout tan sa, si w santi biz chif ou ap redui, s on sèl jan pou w remonte chif ou, se bèl mizik. Bon, m dakò. Sekrè a nan bèl mizik li ye. M dakò. Nan plas pou w al joure. Non, m dakò, men ou pa ka di moun nan men kòman pou l fè biznis nan. Nou klè nan sa. J'ai pas de problème là-dessus, men mwen menm, ou menm, fanatik yo konnen sekrè mete moun deyò nan sware, se bèl mizik e mizik ki nèf. Aprè 2 zan, 3 zan wap jwe yon album, se nòmal lè w tounen, gon bagay ou pap jwenn. E anplis, sur Paris, sur Paris, gen de travay pou Zafèm fè toujou. Li pap menm rezilta, pa bliye. Paske zanmi an di m, zanmi an di m ke, Venus, m pral di w yon bagay, fè Zafèm pa panse l se New Look. E fè Zafèm pa menm, fin tande sa m ap di w la. Li pa menm bezwen rive la, Venus. Fè Zafèm. Ou pa ka ap met yon djaz ki soti. Atan, donne moi une seconde. Ou pa menm fin tande sa m ap di w la. Ebyen, fò fin tande sa m ap. Kòmansman konvèsasyon pa bon. Fin tande sa m ap di w la. Kòman l panse se New Look la? Li pa bon. Fè Zafèm. Li pa ka New Look, New Look gen tout tan sa l ap fè sa. Sa misye di m. Misye di m Zafèm pa New Look. Zafèm pa Klass, Zafèm pa Harmonik. Li pap janm sa yo. M di misye poukisa? Misye di New Look, lè New Look parèt, se pa sèlman Ayisyen ki soti pou New Look. Jodi a, Harmonik, lè Harmonik gen yon sware ki prepare avèk bon pwomosyon, se pa sèlman Ayisyen ki soti pou Harmonik, menm Klass. Konbyen tan, menm Klass. Konbyen tan djaz sa yo genyen? Yo gon nonb de tan. Enben, se rezon sa, misye pral di m ke gon travay. Ki pawòl moun t ap pale? Gon travay pou Zafèm fè. Travay la ap vini, Venus. Li pran yon seri de djaz 30 a 25 an pou yo fè sa. Travay la ap vini. Zafèm poko gen tan sa. Travay la ap vini. Gen djaz nan ansyen jenerasyon ki pa janm pase sou Lèzantiy. Gen djaz sou Lèzantiy ki pa janm pase sou Lèzantiy. Sa vle di gon travay pou yo fè a la baz. Nu Look fè travay la. Li pran anpil tan. Gen anpil djaz ki travay anpil pou rive la. Harmonik pran tan pou l rive la. Ok. Zafèm se yon djaz ki fenk vini, l ap pran otan, e fòk misye konprann sa. Sa vle di, se yon moun ou konprann w ap mete nan tèt ou pou fè Zafèm sa l pa ye an, se avèk letan l ap bay rezilta. Bon, m dakò avè w. Si yon pwomotè ou chwazi pou mete Zafèm nan kote l pa ye a, m dakò avè w la. M dakò avè w la. Reggie Mix. M dakò la. M dakò la. Sa se te pou Zafèm.